Se yon temwanyaj vibran, hein? Sè Ruth Lassègue, pitit pastè Paulin Lassègue de l'Église de Dieu Delmas 17, hein? Bon, temwanyaj vivan, hein? Mwen di nou, etan koute mesaj sa, se pou nou ka konnen gen Bondye, hein? Bondye fidèl, Bondye toujou la, Bondye egziste, hein? An nou kontinye bay Bondye glwa, bay Bondye glwa, hein? Tout sa nou bezwen mande Bondye, n ap jwenn ni. Pran pasyans. Ou leve bèl fanmi Noël an dignité. Ou leve fanmi Lassègue an dignité. Ou leve fanmi Civil an dignité. Ou leve legliz de Dieu Delmas 17 an. Alelouya. Yes. Nou pa gen mo. Nou pa gen mo. Chapo ba pou ou, Shalom. Chapo ba pou ou, Yahweh Jireh. Chapo ba pou ou, Yahweh Tsidkenu. Jezi leve nan dignite. Amen. Louwanj pa sifi, louwanj twò piti. Kisa n ka ofri w, Papa, pou sa w ye? Yes. Bondye fidèl, Bondye reyèl. Bondye mèvèy mwen an beni w. Bondye mèvèy mwen an beni w. Bondye mèvèy mwen an beni w. Wi. 8 mas 2017. Operasyon san previzyon, san m pa t malad. An ijans, m te oblije antre lopital. E lè m te rantre lopital, operasyon sa a, se te yon operasyon ki te koute m anpil bagay. Operasyon sa a ta pral fè m pèdi anpil fòs antanke yon jèn fi k ap fè efò pou kenbe tèt ou nan levanjil, epi pou w ap aprann aprè operasyon sa a gen anpil posibilite pou w pa gen pitit. Men Senyè a te mande m aprè operasyon sa pou m di l mèsi davans. Non sèlman pou m di l mèsi pou lavi l ban mwen, men pou m di l mèsi davans an depi de tout pwonostik medikal. Lè m te opere an 2017, gen anpil bagay m pa t di nan temwanyaj la, Bondye te mande m pou m kenbe sekrè. Men gen kèk moun ki pwòch, gen kèk moun m estime ki te fanmi m te pataje sa avèk yo. Lè m te opere, m te gen yon timè e timè lan te dejenere, ovè mwen te gate. Doktè te oblije retire ovè mwen yo. Ovè mwen te gate. Lè doktè a ap retire ovè mwen yo, li di m wi operasyon an ta dwe fè inèdtan, men l ap fè plis ke sa, li ka prèske dire twazèdtan. Mwen wè ovè dwat la gate nèt, li pouri nèt, pa gen espwa pou li. Ovè goch la gate anpil. Men gon ti kal bagay m ka jwenn ladan l si w dakò m fè plis tan si w pa vle l sòti. M di doktè w mèt netwaye ovè goch la, sa k ka fèt la pou fèt. Doktè a netwaye, li retire ovè dwat la ki te gate, k pa t bon ankò ditou, li jete l, li pran ovè goch la, li pran san l pou l netwaye. Lè l fin netwaye, li montre m, li di men ti sa k rete a. Mwen mete l. Mwen konnen se moun k ap priye w ye. E m konnen anyen pa enposib pou Bondye w la. Anyen pa enposib pou Bondye w la. Si Bondye vle, l ka fè l pou ou. Ebyen, frè m, sè m, aprè operasyon sa a, ènmi an te itilize anpil moun, ènmi an te posede anpil moun malerezman, pou te di m de bagay pou atriste m ki te konnen m pa gen ovè. Ki pou te di m s on manman milèt mwen ye, ki pou te di m ti sè m gentan gen pitit m marye m pa gen pitit, tout timoun ki marye aprè m gen pitit m pa gen pitit. Genyen menm ki te rele m nan telefòn sou apèl prive ki te di m se wè m a wè pitit nan men moun. anpil te ridikilize m. Anpil te met dlo nan zye m. Men lè m te konn ap kriye, lè m te konn ap kriye, m te rive yon kote, m te di, Letènèl, dènye fwa m te kriye nan vi m, se te 11 jen, 11 jen 2020, sou tout rezo sosyo, non Ruth Lassègue ap pataje sou tout paj, ap di fi sa son manman milèt, se paske l jete yon pakèt pitit ki fè l pa gen pitit. Se paske l fè yon pakèt vye bagay ki fè l pa gen pitit. Li p ap janm gen pitit nan vi l. M te di Letènèl, ou tande sa y ap di? Se pa mwen y ap di sa non. Se ou y ap fè wont lan wi sou rezo sosyo yo. M te di Letènèl, se ou y ap di sa wi. M te di Letènèl, men defi a devan wi. M te kriye nan pye l. Aprè kèk tan, mwen menm a mari m te kontinye ap fè swivi medikal. Tout avan maryaj mwen, tout bagay te oke. Tout fètilite mari m te oke. A mon grand étonnement, yon lè mari m al lopital. Doktè a voye mari m fè yon spèmogram. Rezilta spèmogram nan di, mari m p ap ka gen pitit. Nou p ap ka gen pitit. Se pou mari m planifye pou l anvan, pou l opere si l bezwen gen pitit. Lè m rete plizyè fwa nan kò mari m, m ap di mari m, ou konnen m gentan gen pwoblèm deja n ap priye. Ann fè efò pou al fè operasyon. Plizyè fwa m rete m ap di sa. Mari m te di m, li p ap met kouto sou li, se Bondye k ap ban nou pitit si l ap ban nou pitit. Temwayaj sa m ap ban nou an la, m te pran tan pou m pataje l avèk fanmi m. Paske se te di pou mwen lè m konnen ke m te gen konplikasyon, e aprè pou m t ap konnen ke mari m fin gen pwoblèm. M te di, Senyè, m p ap ka kenbe sa pou kò m. M p ap ka pataje sa. M te santi m pèdi fòs. M te rele ti sè m ki medsen sèlman m te pataje sa avè l. M te di aprè ka pa m nan men sa m tande wi. Li te di l ap toujou rete nan lapriyè Bondye kapab fè bagay yo. Enben frè m sè m, lè m t ap ansent m pa t konnen non m te ansent. E pandan twazan maryaj sa m pa t janm ansent nan vi m ditou non. E m te mete nan lespri m te di Bondye depi w vle l, w ap fè l. Si w pa fè l tou sa p ap fè m pa kontinye adore w. Sa p ap fè m pa kontinye bave devan w. Enben se yon jou Pandan m ap prepare m sou pwogram pou m vin dirije yon sèvis sa, m gon sèl tèt fè mal, epi m ale lopital. Lè m al lopital la, doktè a di m li pral ban m yon medikaman pou tèt fè mal sa k ap twouble m nan. Li di m avan m ba w medikaman sa, ban m fè yon egzamen pou ou. Epi li fè egzamen an, li pran san m. Lè l pran san m, li ban m randevou pou m vin pran rezilta. Lè m vini, Li di, Oh, il y a de très bonnes nouvelles. Mwen, m pa met anyen nan, m pa t mete sa nan lespri m paske se tèt mwen ki t ap fè mal. Doktè a di m ton beta HCG est positif. M pa twò konn langaj medikal yo. Lè doktè a di m beta HCG, m rete m ap gade l nan je konsa paske m pa konprann sa l ap di m nan. Li di w pa t vle sa? M di l kisa l ye wi doktè? Li di w ansent. M kanpe nan lopital la, m rele anmwe! M di se Letènèl ki Bondye. M sòti, m rele mari m, m rele mari m, m pou l doktè a konfime avèk mari m sa l di a se sa. Doktè a di wi, madanm ou ansent. E Bondye fè l. Sa n ap gade a, sa n ap gade a s on reyalite. M p ap reve ankò. Èske w ka leve kanpe pou ede m pouse yon kri devan Letènèl sa? Letènèl, ou fè l vre! Jezi, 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 mèsi! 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 Mèsi. Gloire à l'Éternel. Gloire à l'Éternel. Gloire à l'Éternel. Bondye merite aksyon de gras. Bondye merite louwanj. Bondye merite adorasyon. Li se Bondye, pa gen tankou l. Fiyanse m anonse mwen lè sa m potko marye ke m pral marye avèk yon fi ki gen yon ovè. Yon mòso ovè. Mwen toujou dakò pou m marye avè l. M te reponn li pou m di ke. jalou anpil, paske depi lè m wè pitit la, li pi bèl ke mwen, sa se pi gwo jalouzi. Ede m di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ala ou gran Senyè. Ala ou gran Senyè. Béni soit l'Éternel. Bondye merite aksyon de gras paske Joyce vin fè ke fanmi Adrien Noël genyen 4 pitit e 10 pitit pitit. E le Senyè pèmèt ke papa nou Pastè Paulin ap souke dezyèm pitit pitit li pou glwa Senyè Bondye. Nou vle di w, frè m ak sè m yo, ou kapab petèt marye depi konbyen ane, men nou vle di w ke aswè a ke Bondye ki te fè l pou mwen menm avèk Ruth la sè Noël la, li kapab fè l pou ou tou. Pandan ke w ap gen pou w pase pou pran.